Men youn nan zanj ki konsidere kòm pi pwisan nan syèl la. Li se zanj ki la pou gerizon ak pwoteksyon. Bondye te konfye plizyè misyon bay zanj sa a. Li fè pati sèt akanj yo ki nan syèl la ki pral soufle youn nan sèt twonpèt yo nan Apokalips. Li anchaj pou l transmèt priyè moun ki jis yo bay Bondye. E li gen ase pouvwa pou l fè fas a nenpòt demon. Li gen yon pouvwa enkwayab. Avan m revele non l, èske ou konnen kiyès zanj sa ye? Ekri non l an kòmantè si w konnen. Nan ekriti sakre yo, yo pale ki jan zanj sa a te bat e antere youn nan demon ki pi tèrib nan mond ki anba tè a, ki se Azazèl. Apre li te fin goumen kont Azazèl, demon ki te pi tèrib la, li te arive bat li e antere l vivan nan yon gwo kacho nan dezè a. Bondye te ba l lòd pou l pa t touye Azazèl, paske nan di jijman dènye a, li pral lage l nan letan dife a kòm pinisyon diven. Non zanj sa a se Rafayèl, e Rafayèl vle di Doktè Bondye a.